Zanmi m, lapè Bondye avè w. Nan Jan chapitre 3, le verset 16, Jésus-Christ, car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Jodi a nou vin di w kote tout zanmi ke w te genyen yo, ki te di y ap avè w nan nenpòt tan ke w ta rive, nenpòt moman. Nenpòt jan sitiyasyon ta prezante devan w, y ap toujou kanpe bò kote w, paske ou te panse yo te inik sèl zanmi ke w genyen. Ou te panse aprè yo ou p ap janm jwenn yon lòt moun ki kapab sekouri w oubyen ki kapab pwoteje w ke zanmi sa. E m vin di w zanmi se menm jan avèk tafyatè, manje pa janm gou nan bouch yo. E zanmi se menm jan avèk linèt nwa sa w wè nan je m nan, ou pa konn si je m wouj, ou pa konn si je m blan ni si je m vèt. Men lè m retire linèt lan, w ap kapab wè ki kategori de zye ke m genyen. Anpil moun fè w konprann yo se zanmi w, yo se moun pa w, yo toujou vle rete bò kote w pou ankouraje w, sipòte w nan nenpòt sitiyasyon ki ta vle rive. Anpil fwa gen nan yo ki bò kote w, se yon enterè ki enterese yo kote w. Se swa ou gen yon machin, yo kapab prete l, swa yon motosiklèt, yon bisiklèt, oubyen ou gen kòb nan pòch ou, lè yo bloke pou debloke yo. Yo fè w konprann ke yo se zanmi w, se pi bon zanmi ki egziste. E yo toujou vle fè w kwè, si yo pa bò kote w, ou p ap janm jwenn yon lòt moun tankou yo ankò. E poutan, frè m, ça n'existe plus. Imedyatman yon moun fè w santi prezans ou pa enpòtan pou li ankò, ou dwe te gentan moutre l ke w ka viv san li paske w pa t fèt avè l. Se onivo lavi, se onivo zalantou n ap fonksyone, youn vin atire de lòt, nou te santi nou te ka mache ansanm, nou te panse nou te ka fè wout la ansanm. Men poutan, se ou menm ki te zanmi l, se ou menm ki te byen avè l. Men li menm, li pa t janm byen avè w. Men li menm, li pa t janm zanmi w. Paske se yon enterè ki enterese l bò kote w. Kounye a, èske l rele w nan telefòn ankò? Èske l pase wè w ankò? Èske l vin lakay ou ankò? Non! Jan granmoun yo toujou di l lan, fiyèl mouri, makomè kaba. Pafwa ou nan asanble ositou pou trètman ke w ap resevwa, ou santi w ta dwe kite legliz, ou ta dwe tounen nan mond lan. E premye se mwen menm lè m ap gade trètman sa ke m jwenn nan levanjil, m santi m ta dwe retounen nan mond lan. Men a chak fwa m panse de jèn fi, de jèn gason, oubyen de adilt, M te konn ap preche yo levanjil, kounye a pou yo pral wè m nan menm sitiyasyon ansanm avèk yo, yo pral wè m nan sigarèt la, nan kleren an, nan twa kat fi an, pandan mwen menm m t ap preche yo pou yo kite sa y ap fè a ki pa bon an, pou yo remèt vi yo avèk Kris. Men se de menm gen yon zanmi ou gen, li toujou ap di w n ap fè sa, n ap fè sa. Men tout di l di n ap fè sa se pou kò w, li p ap janm mete men ansanm avèk ou. Se sa k fè granmoun yo di, zanmi ba w konsèy, achte chwal plenn nan tan lapli. Men lè sezon sechrès la kanpe, li p ap ede w chèche manje pou ba chwal la. Frè m, Sè m, zanmi m, fè atansyon avèk moun ki bò kote w, ki fè w konprann yo se pi bon zanmi w. Yo fè w konprann san yo menm, anyen pa enpòtan pou ou. E n sot di w talè a, yo menm jan avèk yon linèt nwa ki nan zye w. Lè w ap gade yo, yo pa wè si w ap gade yo, men w ap gade yo kanmenm. Se yon sèl moun ki kapab zanmi w toutbon. Se yon sèl moun ki kapab mache avè w toutbon. Kèlkeswa jan sa ta ye, l ap toujou kenbe men w pou l fè wout la avè w. Li pa lòt ke Letènèl dèzame. Fè atansyon avèk moun w ap frekante pou zanmi w. Fè atansyon avèk moun w ap rakonte rèv ou. Gen yon moun ou byen ansanm avèk li, epi w rakonte l yon vizyon, yon rèv ke w genyen. Lè l imajine l reflechi li wè detèminasyon ke w pran an. Si l kite w ale ansanm avèk li, ou pral vin reyalize tout sa w ta vle ye. Men li menm l ap toujou rete dèyè. M garanti w, l ap fè tout sa k posib de li pou l devye rèv sa ke w genyen an. Pandan l di l se zanmi w, pandan l toujou di l ta vle wè byen pou ou, men se pa vre. Se nan bouch. Pawòl yo pa pi peze pase pay van ap pote ale. Zanmi m, frè m, m swete konsèy sa yo kapab fè wout nan lavi w. Pa kite pèsòn itilize feblès ou pou yo kapab travèse. Pa kite pèsòn moun fè w tounen yon pon pou yo travèse, pou y al regle afè pa yo. Epi yo menm y ap kontinye, ou menm w ap toujou rete dèyè. Se yo k ap toujou lonje men ba ou, pandan oparavan se ou ki te ka lonje men ba yo. Men fason ke ou kite yo itilize w, pi devan, ou pral di si ou te konnen. Epi ta pral pi tris pou ou. Kale je w frè m. Gen moun se lè w gen lajan yo konnen w. Pa kite anyen nan mond sa toumante w. Men se sèl sa, chèche gen Sentespri Bondye nan lavi w. E lè sa, w ap konprann tout moun ki te bò kote w yo ki t ap ba w pawòl la. Se pa t anyen k serye. Men se sèl Letènèl dèzame te kapab fè wout avè w. Bondye beni w, Bondye gade w. Nou swete w pataje videyo a bay yon lòt frè, yon lòt sè pou l kapab jwenn li. E pa bliye like, pataje, kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse. Tchenbe rèd pa moli. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Bye.